Ok. Mwen te mete yon foto mwen ansanm avèk MK, m te di ke m ap vin pale de nou. Anpil fanatik ki konnen m byen ap wè ke mwen pa happy. M pa byen ditou. Paske mwen se yon moun ki renmen ri, epi jan Maya toujou di l, ki vrèman stupid lè m ap ri. But, nou konnen depi m nan yon videyo, kè m toujou kontan, m ap di, hey guys, this, that. So, nou wè se pa menm bagay jodi a paske kè a pa kontan. Ok. M fè videyo sa pou m klarifye kèk choz. Paske nan lavi ou pap janm jwenn tout moun egal, li pa tap janm fè sans tou. W ap toujou jwenn plis moun ki konprann, w ap toujou jwenn de seri de moun ki pa konprann. Se menm jan nan yon klas, w ap toujou jwenn elèv ki pi fòt, w ap toujou jwenn elèv ki pa sou sa, w ap toujou jwenn ki miyò, w ap toujou jwenn ki pa bon menm, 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 menm. Se menm jan ansanm avèk Ayisyen. Nou tout, paske gen plizyè kategori. Ok. Ok, guys. Mwen chwazi fè videyo a paske nou fè m soufri anpil. Nou rann mwen lavi enposib. Se pa nou tout non, la plupart de moun k ap fè kòmantè. Souvan nou pa konn kisa sa vle di lè nou pran plezi nou pou nou di de truc sou yon moun kòmsi li fè nou plezi. Li tèlman fè nou plezi, nou kontan, ok, m sot di Milova, madan MK, m sot di this, m sot di that, epi ou pa konn konbyen mal ou fè avèk grenn mesaj sa ou ekri a. Ou pa konn konbyen moun ou mete nan diskisyon. Ou pa konn konbyen koup ou fè pa ka fonksyone. Lè nou ap fè kòmantè, eseye amelyore nan sa n ap di. Paske, timoun, nou fini. Kòmsi nou pa wè, gade yon viris k ap ravaje peyi a, moun pa ka vwayaje, moun pa ka sesi, moun pa ka sela. Peyi, pwoblèm toupatou. Olye pou nou fokis sou sa k ap pase nan peyi a, olye pou kòmsi pou nou ta chache yon solisyon, pou nou ta ede yon lòt pwòch, pou nou ta ede youn ki pa genyen, nou prefere detwi yon lòt avèk sa k ap sot nan bouch nou. Nou prefere mete relasyon moun, lòt moun, konsa, ok, pou nou santi nou alèz. Mwen te di l nan yon live, e m ap redi l ankò. Mwen menm ansanm avèk MK ki di Dalonso Philippe, ki di Maestro Kerwin, Milova, Darline Octavius pa ni mennaj, ni madanm, ni sex friend, anyen MK. Ok? MK se jis yon reyalizatè, l ap pwodui m, epi that's it. C'est tout. Écoute, dayè mwen konnen gen anpil, anpil ayisyen ki trè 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 negatif. Kòmsi ou te mèt mete yo chita, ou pale avè yo, ou eksplike yo 100 000 e 100 000 e 100 000 e 100 000 fwa, yo p ap janm konprann. Y ap still toujou fè sa yo vle, sa ki nan lide yo. E se youn nan rezon tou ki fè nou still toujou rete nan eta nou ye a e nou p ap janm fè yon pa kita, yon pa nago. Ann pran egzanp, nou t ap okipe Sendomeng. Anpil jèn ap kouri kite peyi nou pou y ale etidye Sendomeng. Hein? Sendomeng avanse 100 000 fwa ke nou nan tout sans. Fanmi nou, pitit nou ap kite peyi yo pou yo al etidye Sendomeng. Lè peyi nou an tèt anba, kote nou tout kouri al pran refij, Sendomeng. Se pou n ka wè ke kòmsi pa gen anyen y ap fè pou Ayisyen ta chanje, pou n ta chanje non. Olye nou vin miyò, n ap still toujou pi mal. Mwen se dènye videyo m m ap poste sou bagay sa. MK gen yon vi, Milova gen yon vi. Bagay sa l ap kouri sou YouTube la, sou Facebook lontan. Moun yo di sa yo vle anba pòs nou, ou pa ka poste yon foto a MK, ou pa ka fè anyen. Antanke reyalizatè, si m nan tounaj la m fè yon foto avè l, m toujou ap reflechi 100 mil fwa, si m lage l, èske l p ap bay pwoblèm? Èske l p ap deranje entèl? Èske l p ap deranje entèl? Si m lage l, aprè nenpòt 15, 20 minit, m oblije kouri delete li. Rezon, tèlman gen kòmantè ki deranje mennaj mwen e ki deranje mennaj MK tou. Mwen oblije pa ka kite l. Èske, m gen 2 kesyon. Jis reponn yo sèlman anba videyo a epi m ap ba nou rezon. Èske yon jou, m te moute sou YouTube, M te di, Ok guys, so Maestro Kerwil se boyfriend mwen, se um, se tout mwen, se ma vie, l'homme de ma vie, je ne peux pas vivre sans lui, se di se dat mwen. Nou te wè m fè sa yon jou, omwen m te menm poste yon foto m te di l'homme de ma vie. Nou te wè m fè sa yon jou. Oswa nou te wè Maestro Kerwil poste m di Milova se madanm mwen oswa sex mwen oswa mennaj mwen. Nou te wè sa. Si nou te wè sa, ok, m ba nou rezon pou n ap rele m madan MK. Mwen m pa konnen l. M ap di nou sa jodi a. M pa gen okenn relasyon avèk Maestro Kerwil. Mwen kwaze Maestro Kerwil trè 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 lontan sa, nan yon gwoup ke mwen te ye, epi li te konn ap choute pou gwoup la, epi Anabelle te nan gwoup la tou, se konsa tou nou te vin rankontre, epi nou te di Maestro Kerwil, a poukisa w pa fè yon staff 10 dat, epi nan pale nan pale, Maestro Kerwil vin lage yon hit nan men l ki se yon videyo ke m ap sonje w, e se videyo sa ki fè m Milova jodi a. E apre sa, nou fè verite pa ladan. Epi men nou, nou toujou ansanm, nou toujou ap choute. Ban m di nou, ou menm, jèn gason, mete w nan plas mennaj mwen an. Ok? Mete w nan plas mennaj mwen an. Ou genyen m kòm mennaj ou, epi pou m poste yon foto, epi pou tout moun ap di, madan Kerwil, madan Kerwil, madan Kerwil, madan Kerwil, ou menm k ap fè kòmantè k ap di m se madan Kerwil la, mete w nan plas mennaj mwen, kòman w t ap santi w si w te li menm? Kòman w t ap santi w? Ou t ap santi w mye. Ou t ap santi w an jwa. Ou t ap santi w jwaye. Non. Li pa t ap fè w plezi. Ebyen se menm jan tou, jan de kòmantè sa yo deranje mennaj mwen. Si m fè yon foto nan tounaj ansanm avèk Maestro Kerwil, si m poste nenpòt 90 pousan kòmantè, se Milova mennaj Maestro Kerwil, Milova mennaj Maestro Kerwil. Lè konsa, li deranje mennaj mwen. Li deranje mennaj mwen. Ou menm jèn fi ki toujou pran plezi kòmante, di Maestro Kerwil se mennaj Milova. Mete w nan plas mennaj Maestro Kerwil pou di m byen kòman w t ap santi w. Èske li t ap fè w byen pou ta gen mennaj ou, ou konnen li se an tèt yon gwoup, epi moun k ap jwe ansanm avè l yo pou tande lè se pa Anabelle, se Milova. Kòman w t ap santi w ou menm ki pran plezi nan fè de kòmantè pou di de truc bizarre anba pòs yon moun, mete w nan plas mennaj li pou di m kòman w t ap santi w. Ou t ap santi w byen? Ou t ap santi w byen, pa vre? Ebyen, ou menm, si w t ap santi w byen, ebyen li menm, mennaj pa m nan pa santi l byen ditou. M gen yon moun nan vi m. M pral gen katran ansanm avè l. M pa chwazi poste l pour mes raisons personnelles. M pa chwazi poste l. Men pandansetan m ap di m pa chwazi poste l pou rezon pèsonèl mwen, gen anpil fanatik ki konn mennaj mwen. Epi tou, m poste mennaj mwen sou Facebook, m poste l sou Instagram, m poste l deja sou YouTube. M pa poste l pou m di l se mennaj mwen, men m poste l. Gen anpil fanatik ki konn mennaj mwen. Gen anpil fanatik k ap gad videyo sa k ap di wi yo konn mennaj Milova. Ok. Gen anpil fanatik ki nan kontak mwen ki konn wè lè m ap poste mennaj mwen. Gen yon demwazèl ki te fè yon kòmantè ki te di konsa ke ki fè Milova pa vle poste mennaj li, se paske e nèg la pa pou li. M p ap di l pou mwen. Men yon, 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 wè ok, m p ap di l pou mwen, yon sèl grenn bagay ke mwen konnen, Moun ki nan vi m nan, paran m okouran, paran l okouran e answit m pral gen 4 an ansanm avè l. Tout priyorite yo se mwen menm li ye. Si gen yon lòt moun, pa konnen. Lòt moun nan ka vin apre m. Pa konnen l. Men, moun ki nan vi m nan, li pa, li pa gen mèt. Ok? Si m, si m, si, si l gon mèt, li se mwen menm. Si l gon mèt, konnen l apre mwen menm. Ok? E pa paske m pa poste mennaj mwen pou ou di se yon nèg moun gen nan men m. Epi nan domèn ke mwen ye a tou, si m te konn ap fè tenten, Ayisyen nou konnen an t ap gentan moute sou YouTube pou yo avili m. Yo t ap gentan di ou bliye pase w, men dis men dat. E m te di l nan yon live. M te di l nan yon live deja. Yo t ap gentan dezapwouve m. Ok. Gen yon lòt ki fè yon kòmantè ki di konsa ke. E jan map jwe ansanm avèk Maestro Kerwill la, so li gen prèv ke m se mennaj Maestro Kerwill. Ok, ou gen prèv ke m se mennaj Maestro Kerwill, jis pwouve l. Ou wè mwen menm, map jwe, m jwe mwen fini. Map jwe yon wòl avèk yon moun, m mete m nan wòl la, m jwe l epi that's it. M pa ka fè sanblan map jwe yon wòl pou map bagay, map fè rizèz, moun ou wè kap fè rizèz la se li menm ki nan plis bagay. Wè mwen menm map jwe yon wòl, m jwe l m fini.